Theriel Thelus, anndan vant foumi a pot tout pou ou. Fè chèlbè, fè chèlbè Theriel. Ou fè kò. Gen imaj lè m pase yo nan ekran Olivier a. Se souvan m ap montre nou bandi, pa sa? Tankou w wè m sot montre nou yon seri de nèg nan baz 400 egare. Men, imaj ki sou ekran la, se imaj pastè Amel, apôtre Amel Lafleur. Misye, se pa yon enkoni. Se yon nèg ki ap jere yon pakèt legliz un peu partout, pa sèlman an Ayiti, menm aletranje. Sa vle di Amel se pa yon enkoni. Sa fè kèlke tan, gon pakèt dosye Amel ap antre ladan yo ki soulve kòlè sosyete a. Men awogans pastè Amel Lafleur ensi ke sè fidèl vin fè ke anpil moun pè misye. Dayè fidèl Amel Lafleur yo, m pa konn jan misye trete yo men yo tankou yon ekip ti kabrit ki mare nan yon poto epi mèt yo fè sa yo vle ak yo. Se yon ekip moun tèt mare, pafwa yo ap diskite avè w ou wè ki vrèman manke nivo, paske yo plis kanpe sou joure di betiz, paske sa m ap di la a san konesans de koz, yo konn vin nan inbox mwen oubyen anba paj mwen pou y ap joure, jis akoz m fè yon kòmantè sou pastè Amel Lafleur. Men premye bagay yo bliye se ke Amel se yon nèg piblik. En plus d'être pasteur, misye son nèg ki gen televizyon, radyo. Sa vle di misye toujou ap entèvni nan medya. Ebyen misye se pa yon kòmsi yon nenpòt kiyès, son nèg piblik, yon pèsonaj piblik, nenpòt moun ka kòmante sou li. Men fidèl misye yo pa vle. Ok? Fidèl misye yo pa vle, yon ti moman yo plen w ak betiz. Pa gen pwoblèm. Bruskeman, Pastè Armel Lafleur, ki te toujou gen yon pozisyon k ap goumen kont dyab nan peyi a. Misye fè anpil demonstrasyon, anpil gwo batay. Pou lè kretyen, yo ta kapab di w batay espirityèl kont advèsè yo, ke misye toujou kanpe pou l di anyen pa ka rive l, etsetera. M sonje pastè Amel, lè 400 mawozo te kòmanse ap frape, pastè a te bay garanti ke nèg sa yo, li ka jere dosye sa. Nèg yo grandi pi rèd, yo touye moun pi rèd, yo kidnape moun pi rèd. Bon, m pa gen pwoblèm. M di bon, pastè a ka di sa l vle, se lòm, pa gen pwoblèm. Ok. Gon skandal ki eklate. Se yon dam ki vin avoka jodi an, ki di l te lakay pastè Amel, m al mennen ankèt, efektivman l te kay pastè a vre. Kote yo akize yon dyak ansanm ak pastè a kòm kwa ki ta vyole jenn fi sa a. Bagay sa te fon gwo skandal piblik paske alepòk ti fi a te minè. Jiskaske kounye a li vin gran, l al lekòl, l etidye, e li di se akoz dosye sa menm ki pouse l al etidye dwa. Pa gen pwoblèm. Dosye sa fon gwo skandal. M te fon ti pale de li. Pastè a li 17 som nan degwenn mwen. Li lave m nan legliz li. Men m te kòmanse ap reflechi paske sou dosye m te pale te pase kay vwazen an. Kote gon pastè nèg yo te maltrete, malmennen se yon kamyonèt, yo ta akize pastè a kòm nèg k ap prita fidèl legliz lan, alòske yo di pastè sa se nèg ki ta moun pastè Amel Lafleur. Pastè a di li pa konn misye, alòske kèk semèn avan skandal la te pete, menm pastè l di l pa konnen an te an misyon avè l a Jakmèl, e se pa mwen k te di l, m te pase son an isi a, kote youn nan responsab legliz sa yo an Repiblik Dominikèn t ap pale dosye a. Donk gon lòt apot ki bay jere bagay, misye vin pran rezo, m ap demanti TT, fòmèl. M di bon, m wè bagay la pa yon ti kras mafya, m pa konprann li, m poze m ap swiv. Men wè mwen menm, m toujou di nèg yo sa, m di ke e depi w wè se TT w ap atake, w ap avili tèt ou, w ap fini pa avili tèt ou. E m di nèg yo sa, yo panse blag m ap fè. Paske, ban m di nou yon ti bagay mesye. Ou konn poukisa m t ale nan tewoloji? M ap di, l ap di sa, gen di, oh, m pa t bezwen pastè. M te bezwen konnen pawòl ki nan Bib la pou m konprann kèk bagay ladan l. Se sa wi. Dayè, lè don ministeryèl, se anviwon 12. Tout nèg bezwen pastè. E si m te vle pastè, m ta bon bon pastè. E m te ka preche, e m konn li, epi m ka li pawòl la, e m ta bon bon pastè. Donk se pa sa k te enterese m non, m te vle konn la pawòl de Dye. Donk gen de bagay yon nèg ap di, charabya bagay, m pa okipe yo, paske yo biblik, e chak fwa yon nèg ap preche, fò w ban m de referans biblik. Menm jan lè w ap pale m de dwa, chak sa w di m, ban m referans lan, pou m asire m ke sa w di a kòrèk. E konsa Bib lan ye. Car il est écrit, e Jezi Kri di sa, car il est écrit. Satan bezwen twonpe Jezi Kri. Li di, si w se pitit Bondye vre, men wòch la la, fè l tounen pen pou moun manje. Jezi di, atansyon, en. Lòm pa viv sèlman de pen. Donk fè pridans. Ki fè m konprann nou bezwen pen, men e pa sèlman pen n bezwen, n bezwen lòt bagay pou n viv. E men m vin konprann ke anpil nèg, depi w touche, depi w pale pastè Amel Lafleur, yo di w betiz, yo di w o, dife ap tonbe sou ou, se kòm kwa pastè Amel se le reprezantan dirèk de Jezikri sur la tè. Se pa sa bagay lan ye. Nou se lòm. Piske n se lòm, nou ka peche. Nou ka fè peche. Men lè n fè peche, n mande Bondye padon. Li biblik. Eben, skandal sa a ki te pran laprès, e m sonje yon gwo repòtaj Marguerson Philistin de Caraïbes FM te fè sou dosye sa a. Yo manke manje piti a. Alòske li pa fabrike anyen. Li reyalize yon entèvyou avèk viktim nan. M pral fè n tande l. E m ap retounen sou sa. Pou m di nou, konpreyansyon pa m, m pral fè n gade kèlke imaj. E n ap di tèt nou, nan kisa legliz Bondye a tonbe jodi a. Paske, avan m fè n tande sa, bon m di nou yon ti bagay. Paske m wè gen moun, gen yon nèg ki tag mwen di m, oh, valè bagay enpòtan n gen pou n pale. M di, ah, sa pa enpòtan. Se kalite zonbi tankou w ki kraze Ayiti a wi. An kòmsi sa pa enpòtan. On nèg kanpe nan mitan on legliz, on asanble, l ap manyen dèyè pitit li, l ap manyen tete pitit li, l ap bo pitit li nan tèt dyòl, sa pa enpòtan? Oh Jezikri, sa pa enpòtan. Kounye a, m gade yon enbesil ki di m ke wi, se yon fòmasyon sur l'éducation sexuelle. An! On pastè ki pran pitit li, on wòb long sou li, epi l fè l ouvè de pye l, epi l di w se pozisyon kwaze. Sa vle di, kilòt pitit la ap fwote sou bagay pastè a? Anndan legliz la. Kounye a l di w sa se pozisyon kwaze, venteyinyèm syèk, plen 2023, tout bagay sou entènèt. Sa di, si pastè ap fè yon fòmasyon, li pa gen menm mwayen nan men l pou l ka vin avèk kèlke zimaj epi fè yon prezantasyon. Valè ti jèn ki fòme nan bagay teknoloji, nan enfòmatik. Kòmsi pou valè lajan nèg yo ap brase, pastè a pa menm ka fè yon prezantasyon an imaj oubyen an videyo pou ap esplike moun yo, paske fòmasyon sa yo trè itil, men se pa skandal pastè ap fè la. Se pa skandal pastè ap fè a. Sa son deriv li ye, e son deriv ki merite korije dan limedya. Nou pa ka fè sa la sosyete. Sa di, on mond k ap evolye, ou gon fòmasyon ap fè sur l'éducation sexuelle, kounye a w pran pitit ou, dayè, premye videyo a, li te ka pasab wi. Misye sòti yon lòt videyo ki pi grav toujou. Kounye a pou w ap di m pozisyon kwaze. E fi a e pa pantalon l gen sou li. Remake, m pral fè nou wè talè, lè l desann sot sou pastè a, l ap ranje jip li. L ap ranje jip li, sa di jip li te anlè, te anlè pastè a. Ban m di nou yon ti bagay. Nan ki mond n ap evolye? Ann imajine ke pastè a gen yon pitit fi ki byen si ki deja nan 18 an, jan m ap gade l la, oubyen plis. Lè w aji konsa, ou tou mete baryè, dayè nan deklarasyon w, ou mete baryè legliz ou, pou yon ti jèn frè ki legliz la, t konpetan, ki fòme, pa vin apwoche pitit fi w la. Sa fè 1. Dezyèm bagay, Timoun nan se jèn tifi l ye, sa ka rive l poko gen mennaj paske petèt li pè etc. Men sa ka rive tou li gen zye sou yon ti jèn jan k ap file li nan legliz. Bon, ann imajine ke mwen menm kòm ti jèn jan, egzanp wi, epi m te anvi file tifi sa. Ou panse m pral gen konfyans a nan a ou a pitit ou a? Non m pap fè sa. Fò n pa fè sa non. Sa vle di, omwen, si e te madanm ou, bon, mwen menm lè m premye premye wè imaj la, m panse e te madanm pastè, bon, pitit pastè pa t pale ditou. Mesye, ki kote papa te alèz a yon pitit fi pou ap di l gwosè bouboun ni, etsetera, w ap manyen tete l, sa sa vle di? Se atouchman seksyèl sa ye wi. Ozetazini, se sa yo rele harassment. Sa di se la sosyete fini. Si e sa n ap banm anndan legliz la kòm modèl, nou pa ka fè sa. Nou pa ka fè sa. Si e sa n ap banm. Dayè, m wè gon dam k ap tradui pou an anglè kounye a tout bagay w ap di. Dam sa a, pitit ou a l ap viv Ozetazini. Li konnen pètinamman aksyon w poze a, ou pa ka fè l Ozetazini. Ou t ap anba kòd. Dayè, yo t ap arete w deja pou mete w yon kote pou yo wè èske tèt ou fin dwat, èske tèt ou bon. Sa pa ka modèl pou anpil jenn gason, jenn fanm k ap swiv. E sa ki etonan m, sa k parèt bizar lan, se paske gen yon pakèt moun ki chita devan w k ap ri, ki kontan, bravo. Se sa m rele zonbi an. E se egzakteman sa k rive nan legliz sa menm. Tout fidèl yo parèt zonbi, egare, tèt anba, kannanna. E w pa ka fè ankenn deba entèlektyèl avè yo. E menm sa t al lekòl. M sonje sou dosye bagay tifi sa m pral fè n tande la. Premye nèg ki atake m sou li, se Raphaël Toussaint. Alòske yon ti jèn ke m gen respè pou li. Dayè m sonje lè m te nan ICOP, pandan 2 fwa, misye te fè yon kou pou mwen sou art oratoire, diction, articulation. Raphaël Toussaint. Ki nan te fo rèv. Alòske, premye fwa m denonse pastè sou dosye sa, premye nèg ki atake m se misye. M vin konprann yon bagay. Sa di, menm nèg k al lekòl parèt zonbi, vwa pou sa k pa konn, ki pa konn anyen ditou yo. Sa pa modèl lasosyete. Pou w pran pitit fi w mete l chita sou ou, ak jip ankò sou li, Epi pou di, pozisyon kwaze, 2 aparèy yo rankontre. Kounye a w di menm si Letazini pou rele l, w ap mande l kòman tete m nan ye. Ki tete? Tete? E mwen genlè e tete sa. Kòman tete m nan ye? Epi w ap manyen tete l, w ap manyen. Pou pastè a oze di ke lè l manyen dèyè tifi a, li fè l santi l fanm. Sa sa vle di, pastè? Eben, si w bezwen pou tifi w la, pou l santi l fanm, aksepte ke li jwenn yon bon ti mennaj legliz la. Bon wap mete baryè ou menm pou ti nèg pa fwote ak li, epi ou menm wap peze boudal, ebyen sa w vle di m la pastè? Ooh bagay yo anpil wi. Pastè a di lè l peze dèyè tifi a pou l ka fè l santi l feminen. Ebyen fè l gon mennaj pastè. Mennaj la ka fè sa pou li. Kòman se ou menm kap fèl pou li a pastè? Sa vle di? An, kòm se ou menm pastè kap peze tete. M pral fè nou wè sa map di la wi. Ou menm pastè kap peze tete pita ou, peze ti bouda li, peze devan. Oh pas. Ba yo melanje nan men nou. Ba yo melanje wi. E sa k pi dwòl la m ap di nou an, e pa menm aksyon pastè a non, se reyaksyon fidèl li yo, se reyaksyon sipòtè li yo, se reyaksyon zonbi k ap swiv li wi. Nou pa ka fè sa. Sa di si w ap vann mwen sa pastè, ou di, bon, ou fè sa nan yon kontèks. DCPJ fenk mawon nèg la ki se Reginald Beaugé, li gen yon pitit fi l ki akize l, ki di ke depi lè l te tou piti, papa l ap vyole l jiskaske l fè l jete pitit. Aktyèlman la DCPJ mete misye anba kòd. Sa di nan yon kontèks ou ki fenk pase la a wi, ki ou sonje deba sou Karayib nan bagay sa, yo arete misye. Pastè ban m di w sa, w pa pridan ditou. M pral eksplike w rapid poukisa w pa pridan. M pral fè w tande, m pral fè w reviv yon dosye ki sou do w. Ou deja gen yon dosye lajistis ki sou do w. Yo akize w datouchman seksyèl. Èske w sonje sa pastè? M sonje mwen menm pèsonèlman, m te entèvni nan yon emisyon kote ladan l avèk Jérémie Mervil. M kwè se sou radyo Transinter. Kote w parèt, w ap depale. O pwen ke w di ke o depi lè tifi a te vin jwenn ou, li te tou nan gason. Kòman w te fè konnen? Jiskaske m te menm rele, m te ba w konsèy, m di pastè atansyon, jan w prale a pa bon, gen de bagay w ap di se emosyon, m ta sigjere ke w pa kontinye pale, e m si ke w te tande m paske w pa t kontinye pale vre sou dosye sa a. Sa di m pa t janm la pou m detwi w. Men lè m wè w prale tèt bese nèt, paske m gen enpresyon pastè Armel, chak fwa ke moun pa tande l, li kreye yon evènman pou yo pale de li. Ebyen pastè, gen bagay ki gen konsekans. Ou pa yon, ou pa yon enfliyansè sou rezo menm jan ak TT. Poukisa w ap kreye bòz? Kòmsi m gen enpresyon chak fwa n pa tande misye, epi l kreye yon evènman pou yo ka pale de li sou rezo sosyal yo. Sa di misye pa gen tan pou l preche levanjil, la bonne parole de Jésus-Christ. Men l ap kreye evènman pou l ka bay repons anndan legliz la aprè. A kisa w ap nouri nonm yo la a? Pastè. Ou genlè bliye sa Bib lan di. Le berger, ki wòl ou? Ou la pou w paître le troupeau. Paître, c'est le verbe utilisé par la Bible. Jésus-Christ. Pou w paître le troupeau. Sa di prendre soin de. Avec la parole de Dieu. Ekoute pastè. Donk kisa w ap ansenye la menm? Pran pitit fi w, vin ekspoze l, w ap fè yon ak seksyèl devan tout moun. Kounye a, timoun k ap gade, timoun k ap, sa pastè, papi, manmi, qu'est-ce que c'est? Mais qu'est-ce qu'il fait là, manmi? Bon, sa m pral eksplike pitit mwen la, lè l poze m kesyon sa. Lè l di, Daddy, watch what he's doing. Ok, sa m ap di l, pastè? Sa m pral eksplike Ruthie la, lè l di m, Daddy, what he's doing? What he's doing? Sa m ap eksplike l la, pastè? Yon bagay yo melanje. Ok, kounye a, pastè, ou pa pridan. 1, ou gen yon dosye sou do w ki poko fin trete. 2, ann imajine ke ti dam sa vin gen yon mennaj. Epi la chair est faible. Ou gen dwa pran pòz ou bagay sere dan avè epi ou wè la chair est faible, gen dwa nan yon ti kote la, yon ti pale, yon ti bagay tonbe, baw, epi sa w tande a, epi l fin goute bagay lan, epi l anvi mache pòs li. Kounye a pou l ka mache pòs li, epi l lage yon dosye sou do w. Li di w selon enfòmasyon l genyen, li konstate w abitye vire ak pitit ou. Kounye a ou pral plede, ki dlo t ka lave w pastè? Epi yo rale videyo sa ba w yo di men ni wi. Oh l te bezwen vin pran m, fè m pran rès fanm ni an. Epi ou tou mele wi. Kounye a yo di pastè ap pritapitay. E moun Okap yo wi. Tande byen wi. Pastè ap pritapitay. Se yon peyi difisil tout bon wi. E pastè. Epi yo di w se papi ou papi Amel. Ebyen tande papi Amel. Kite m salye. M al chèche lwen nan achiv m jwenn ti dosye sa a wi. Menm Marc Guerson bliye dosye sa a. Kite m salye w frè m Marc Guerson. Bon bagay. Tande byen lasosyete pou wè èske Papi Amel s on nèg ki pridan. Tande, tande byen wi. Apre sa m pral montre n imaj lan epi n ap konprann èske misye s on nèg ki pridan. E aksyon Amel la s on nèg tou pou n veye ak pitit fi nou. Pastè, lachè fèb. Kòmsi pou nan anndan yon legliz pou wap woule tete yon fanm kounya tifi sa li pa di w li gen kenn sansasyon ebyen tifi a malad bon si tifi sa li pa santi anyen pase youn nan pati sansib fanm e tete l wi si jan wap woule tete l la li pa santi anyen konnen l malad fò w ta wè medsen ak li fò w ta wè medsen ak li ou konprann sa m di w paske si jan w ap manyen dèyè l bo l sou bouch epi fè l chita janm kare sou ou si l pa santi anyen konnen l malad ou mèt fè l al wè yon medsen fè l al wè yon medsen Papi Armel kot Papi ann tande Papi. Se te yon vandredi 17 fevriye 2017, jij enstriksyon Jeudilien Fanfan rann yon òdonans ki voye responsab legliz Endepandant Pòt Etwat, Pastè Armel Lafleur ak dyak legliz li Jean Michaël Lissin al jije devan tribinal kriminèl san asistans jiri pou detounman ak konplisite detounman minè swivan agresyon seksyèl sou yon demwazèl ki te gen 16 lane nan epòk la. Avoka pastè a fè apèl òdonans lan, depi lè sa a dosye a devan lakou dapèl. Se vre te gen yon ti pwoblèm nan konpozisyon tribinal la, finalman se mèkredi pase a prezidant lakou a nan yon òdonans chwazi yon lòt konpozisyon, kidonk dosye a an eta, li sèlman rete pou sinifye enkilpe yo. Ki kote istwa sa kòmanse? Kisa k te pase egzakteman? Nou gen randevou ak prezime viktim nan akonpanye avoka l nan yon espas sou Dèlma. Mwen se ansyèn viktim Pastè Amel Lafleur. Manman m a papa m yo te konvèti an 97. Alò, si m ka montre w sa nan pyès sa, manman m vin rankontre avèk Pastè Amel an 2003. Dabò, pou vin manm nan legliz Pastè Amel Lafleur, fòk ou fè sa yo rele cure d'âme. Yon dokiman chaje paj, chaje kesyon sou lavi moun nan, menm sa w te konn fè nan pase w, ak yon lis demon, an fonksyon repons ou bay pou konnen ki demon ki nan tèt ou. Manman jèn fi ak papa l te fè dosye sa a. Y ale pi lwen e de maniè detaye pou yo konnen ki tip de peche ke w te konn fè. E sa k fè ladan l yo te mande w ke si gen demon misyonè, si w te konn vòlè, fò w di yo si w te konn vòlè, e fò w di chak tan w te konn vòlè, poukisa w te konn vòlè, konbyen fwa w te konn vòlè, si yo te ba ou ak si yo pa t ba ou. Answit, si w te nan mari moun tou, yo poze w kesyon. E se nan dat 12 avril 2006, pastè Junior Remy, sou lòd pastè Amel, fè cure d'âme pou minè a nan epòk la. Nan lis demon ki nan fèy la, tout tcheke pou tifi a. Pa ta di se dyab la menm ki prezan nan asanble a. Tankou se te yè, li pa bliye anyen. Yo di ke m te posede pa Erzulie, Freda, Damballa, se wi. Donk, se, men se yo menm. Se yo menm ki bay pwòp dyagnostik yo, san ke m pa konnen. Èske yo se dè demonològ? Èske san ke m pa konnen pa kisa yo pase? E le verdict était tombé, sè ke yo di ke m te posede e ke m te marye, selon le pasteur Rémy, sous le leadership du berger responsable pasteur Amel Lafleur, ke j'étais mariée avec un homme de couleur rouge et ke m te posede, ke m te fè yon pil ale retour. Lè sa w gen ki laj? Oh, 2006, je suis née en 90. Donk, m potko menm gen 16 ans. Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. Ann ale! Lendi 12 jwen 2006, pastè Armel Lafleur egzije paran yo pou vini nan vèy de nwi ak tifi a. Kanpe sou chè, pale an lang, pastè a desann mete men sou minè a, mande pou remèt li timoun nan aswè a menm, sinon dyab ap manje l. Lè pastè a vèy de nwi an fini, li pran m, l al avè m, epi nan maten, m raple m sa byen byen, manman m di li ke, wi pa, se kounye a, èske m ap ka al ansanm avè l? Li di m, non, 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 si li retounen ansanm avè m lakay la, tout delivrans, tout operasyon sa k fin fèt aswè a la, m pral retounen ranfloure ak demon ankò. Aprè vèy de nwi, pastè ale lakay li Dèlma 75 ak tifi a, mete l nan yon chanm san kabann, se sèlman yon sak ki atè a pou l kouche ak yon bib bò kote l, se konsa lapriyè pa pastè a pral kòmanse. E kote m te ye a, se te yon chanm yon ti jan aleka. Mwen, li vin yon lòt moman, li pote yon bagay ban m bwè, ke se Sentespri de Dye ki revele l pou m pran l. E lè l fin ban m bagay la m bwè nan vè gode, e yon gode, gode, e pa gode emay non, gode aliminyòm, m santi m pa byen. Amel Lafleur plonje sou tifi moun yo tankou malfini, kòmkwa se Bondye k ap delivre l anba demon. Demwazèl la eksplike yo te gentan di paran l se ak demon li marye. Li tonbe ap pale, l ap fè anpil grimas. Epi l rantre, li kouche, li mete m kouche atè a, kote m te kouche a tou dayè, li vini, li kouche, epi Amel vyole m la. Li konyen m atè a kòm se, èske se li swadizan di ke se Bondye k ap delivre m kote m ye a? Sa pa t sifi. Nan kèk èdtan ankò, pastè a rantre nan chanm nan ak de lòt frè, li di. Leve tchanpan, leve tchanpan, ap vin al benyen, vin al benyen kò a, leve tchanpan, vin al benyen kò a. Li vin leve demwazèl la pou al benyen l, paske Amel pral remèt konpayèl li Michaël Lissin pou kontinye travay sa. Sa m te viv kay Amel la, vyòl Amel la, lè Amel detripe m nan nwit lan, sa potko janm anyen. Gen pastè legliz, lè yo wè jipon, zèl pouse nan do yo. Lachè fèb, se modpas pechadò. Koken pase yo, pase chak pa genyen. Se nan yon ti chanm nan lakou kay Michaël, minè a ta pral konnen yon lòt peripesi san parèy. Sitwayen sa pa t sispann bat li, vyole l epi fòse l rele l papa. Prezime viktim nan rakonte li pa t gen okenn entimite ak mesye sa yo. Michaël vini, Michaël pran m, menm si espas sa piti, l ap frape m nan mi. L ap frape m anndan, m rele anmwe, pa gon moun ki vin pote m sekou. Madan Michaël, li rele Stani, se Stani. M ap rele Stani, m ap di manmi, m ap rele manmi Ka, m ap rele tout non ki te ka genyen. Paske tout moun te konn rele m manmi, manmi Mika. M ap rele manmi Mika pote m sekou. Oh, w pa tande demon an. Oh, m pa pitit, m pa manman demon. Sa se lajounen. Men leswa, lè Michaël rantre nan chanm nan, m pa t janm dakò. Michaël tèlman bat mwen lè m rantre nan chanm nan pou m kouche ansanm avè l. Krache nan figi l, kòmkwa se pou chase demon, imilyasyon yo pa t piti, tifi a vin tonbe ansent pou Michaël Lissin ki ba l remèd, fè l jete l, selon sa li eksplike. Yon moman li di ki te difisil anpil pou li ak doulè tout kalte. M vin ansent, li te yo te vin di legliz la ke fò m fè 3 mwa fèmen. Menm Amel pa t gen dwa, kòmsi li vin kanpe l, lè Amel vini, Amel pa wè m non. Amel pale avè l a 2. Donk, li vin fè konprann ke se yon lòt gwo dimansyon espirityèl, gwo operasyon k ap fèt, donk legliz pa janm wè m. Men tout semèn m fèmen anndan. Alò, lè m di w m pa janm ka sòti a, menm twalèt pou m twalèt se anndan, yo ban m bagay anndan, m fè l. Pou, paske m tèlman pa t byen, m gen doulè, m gen gwo doulè, gwo doulè. M pa al kay doktè. Mete sou sa, demwazèl la fè konnen jan Michaël Lissin konn vini ak tout madanm ni nan ti chanm nan, l ap manyen tou de. Michaël Lissin san dout te anvi fè ti krèy li ak pitit fi moun yo aprè pou al preche legliz. Y ap fè bagay, mwen la, y ap fè bagay, n ap fè bagay. M pa ka di non. Li gen fanm ni la, li nan kouche nan mitan de fanm ni. Sa vle di l ap manyen nou toulède? Wi, j'étais une victime consentante. Li rekonèt sa wi devan kabinè d'instruction. Jwèt se jwèt, kochèt pa ladan l, tifi a pa t dwe ansent, Amel Lafleur pa kite Michaël monte chè a ankò. Li sou sanksyon, men san l pa bay okenn eksplikasyon ak legliz. Gen anpil moun ki aprann tifi a te vin ansent, yo kite legliz la pou de mesye sa yo. Gen nan fidèl yo kabinè enstriksyon te tande kòm temwen, yo menm tou eksplike de mesye sa yo efektivman maltrete demwazèl la. Pou sa m wè k ap pase nan legliz Bondye jodi a wo. Fò m pale, kite m ale. Hey, hey, hey. N ap raple se pou pwòp volonte l Amel Lafleur te deside chanje non tifi a, rele l pito Esther. Tout moun nan legliz la se sè Esther, sè Esther. Se 9 me 2019, demwazèl la pral sove, men mesye yo ki sanble te gen yon lòt plan, te deja fè legliz konnen gen yon mirak ki pral fèt, sè Estè p ap la ankò, se yon ti bebe k ap vini. Fo, jèn tifi a sove anba lanmò sa a. Tout preparasyon an fèt, yo achte kouto, yo pa kite m sòti, gen tout bagay ki vin vini, nouvo dra, nouvo sesi, nouvo selòt, bon. Epi, men nan aprèmidi yo te di pou tout aktivite kanpe nan kay lan a 4 è. Pandan pou tout aktivite kanpe nan kay la a 4 è, tout moun ap fè sa yo gen pou yo fè anvan. Epi, men kote mwen menm mwen te konn al benyen an, oke, se pa t menm kote lòt moun yo benyen an. Paske yo di m gen demon, demon pa ka benyen menm kote a tout moun. Epi, pandan ke mwen menm, moun nan li menm li ban m al benyen, men e pa t Michael non lè sa, se te yon lòt mesye ki te kanpe ap veye m. Epi pandan m rantre nan douch la, misye fè yon vire, m sove. Fòk nou di, selon enfòmasyon nou dispoze, nan legliz endepandant Pòt Etwat, Armel Lafleur ap dirije, ou pa janm tande kote yon ti gason posede, men pito jèn tifi. Ou pa ta di zafè posesyon sa, li sexiste. Nan legliz sa, yo aprann viktim yo gen santiman pou bouwo yo, se sa yo rele yon sendwòm Stockholm, kidonk, tout sa chèf legliz la fè se nòmal, se Bondye ki mande sa, anpil nan viktim yo vin abitye, podyab. Antouka, jij enstriksyon Jedilyen Fanfan ki te enstwi dosye sa te jwenn bon jan prèv pou voye Amel Lafleur ak Jean Michaël Lucien al jije, jan atik 300, 344, 345 ak atik 278 kòd penal modifye pa atik 2 dekrè 6 jiyè 2005 sou agresyon seksyèl mande sa. Kouwè li la, li rete pou lakou dapèl tande dosye sa pou konnen si tout bagay te kòrèk nan kabinè denstriksyon. N ap raple demwazèl sa kite lekòl lise Marijàn pase 3 lane san al lekòl nan men 2 mesye sa yo pou tretman, paske selon yo li te posede, li te konn tounen koulèv elatriye. Alòske nan menm epòk sa, nan lekòl li te ye se bèl nòt. Kolèj Ernst Padill t al kontinye etid li, bay yon atestasyon ki pwouve demwazèl la te travay byen lekòl, li pa t gen okenn pwoblèm. Pou kwè li la, jèn fi sa ki lisansye nan dwa te loreya dezyèm edisyon konkou Mèzide an 180 segond. Menm si Armel Lafleur anpil fwa nan mesaj li yo raple lajistis peyi l se lajan ki pale, demwazèl la sou bò pa l kontinye ap mande jistis. Paske je n'ai plus rien à perdre. Sa m te gen a pèd la, m pèdi l. M pèdi 3 zan, m pèdi onè m, m pèdi entegrite m, m pèdi sa k te fè m, m pèdi adolesans mwen lakay li. Li pran adolesans mwen trè mal. Men erezman, Bondye nan syèl la fè jodi a, m gen ase zam pou m konbat li e m ap konbat li jiska ma mort. Alelouya! Ayayay! Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w! Antouka yo anpil kantite jèn fi k ap konnen move moman anba men pastè legliz ki ap fè gwo presyon sou yo pou pa denonse yo. Demwazèl sa li menm di li pa pè. Pou lajistis pini l, pou lajistis frape l, pou lajistis dekouraje tout lòt Amel Lafleur k ap fè sa l ap fè deyò yo. Si ke nou t ap konnen konbyen pastè k t ap vyole dwa moun, si n t ap konnen konbyen pastè k ap manyen pitit moun mal, si n t ap konnen konbyen pastè k ap defilfware pitit fi moun deyò sa a, Dosye Amel la, si Amel Lafleur li jije, li kondane se yon egzanp li ye. E l ap dekouraje anpil bandi. Maguerson Philistin. Merci Marc, merci Marc, merci à vous. Merci à toi Marc Gerson Philistin. Bon travail. Écoutez la société. Sa se premye dosye ki te fon gwo skandal sou tout rezo sosyal yo o nivo de près la an Ayiti, sa ke ki toujou vle pale dosye moun ki viktim yo. E men imaj ke n ap gade sou ekran, e onètman m te pran anpil tan avan m te pran imaj sa ou m te poste l paske m pa t vle, paske m pa t renmen imaj la. Armel konpòte l tankou yon pwovokatè, se yon nèg k ap pwovoke moun pou atire atansyon sou li. Men an reyalite se pa sa le rôle de pasteur, d'un berger. Se pa sa bagay lan ye. Jodi a nèg fè sa yo vle legliz. Aprè dosye sa ki son veritab skandal kote jenn fi sa li akize pastè Armel kòm kwa li te vyole l etc fè l abi avèk yon lòt dyak li Michael Louissaint sou pretèks ke yo t ap wete demon nan tèt li. Mwen panse ke pastè a t ap plizoumwen reflechi. Men imaj pastè a vann nan kad yon fòmasyon m tande l ap fè sou zafè edikasyon seksyèl. Sa se pitit fi pastè a, dayè n pa t konnen sa bagay la pral pi grav, ke l rale la e pastè a ap esplike chak pozisyon ke l pran. Jan n ap gade la a, lasosyete moun ki sou YouTube ak Facebook, pastè a, dayè w ka wè pastè a li an pozisyon 2, epi li chita, gade de bagay pou w wè wi mesye, pastè a chita, gade pil fidèl yo reyini, gade wè fi sa, e se bagay sa, ou wè fi sa, se yon bèl jenn fanm li ye. Sa di ou konnen pwotokòl legliz, pastè, la mete gwo wòb long sou li, bagay. E menm bagay la rive madan pastè Muscadin, Magdala. Magdala son bèl fanm. Epi Magdala son moun ki tap soufri anndan legliz la. Ou wè bagay yo difisil. Bon wè jèn sè sa, fè anpil lapriyè pou li, anpil lapriyè. Anpil lapriyè. Ase, gade l pou wè son bèl jenn fi byen anfòm. Men ou konnen pwotokòl legliz bagay, ou konprann? Epi lap mete gwo wòb li sou li. Vin sanble lamè. Ekoute, pastè a pran l met sou li. Gade pou wè wi. Pastè a pran l li met chita sou li. Da wè, menm wòb li leve anlè, sa di se pandan l desann sou pas, sou papi, sou papi Amèl, epi l ap ranje jip la. Sa se gen yon ti pwent ki pa t fin oke. Kisa pastè ap fè ak pitit la? Pastè k ap fè yon edikasyon, yon kou sou edikasyon seksyèl, alòske misye gen akizasyon vyòl sou li deja wi. Sa di an tout lojik, fòmasyon pastè ap fè la a, li pa yon moun ki abilite pou l ta fè l non. Akoz akizasyon vyòl ki sou do l la wi. Hein? Sa vle di ke, ekoute, e Darline Jean sou zen. E pa paske yon bèl nwa li ye, yon bèl jenn fi byen nwa li ye. Ou konprann? E paske ou wè kalite wòb ba legliz pwotokòl, ou gen dwa wè l konsa. M pa ba w, ou pa m ba w egzanp e madan Muscadin. Oh, oh, al gade foto madan Muscadin avan lè l te nan Chalòm. E pandan l ap byen mennen kounye a Etazini pou yon bagay. E bagay tou limen wololoy. E laplanta m ap tcheke pou li la, bay m pa m wè laplanta. Tande byen. Eben, pastè ap fè kou a. Li di madanm nan, li di jenn fi a konsa. Eben, se pozisyon kwaze. M pa t konn sa non, pastè. Pastè ap pale gwo koze. Sa pas, kot pastè? Sa pastè a di la? Kot pastè? Gade m wè. Gade m wè. Epi yo ap ri wi. Yo kontan. Yo ap ri. Gade. Gade. Men pozisyon kwaze a. Men pozisyon kwaze a. Nou pa t konnen pas. Lò la. Ou gen sa. Ou gen sa. Ou tande? Epi de aparèy yo rankontre ansanm. Ou gen sa. Ou tande? Bagay serye. Ou wè li? Charlie de fòk sèks sa. E sa Bib la di pou rejwi madanm ou. Madanm ou li ye pas. Se pou yon sèl. Non men pastè, ekoute. Paske si e pastè yo pa ka nan fake. Paske demonstrasyon wap fè la, sa madanm ou pou fèl. Sa di menm si madanm ou pa ta Ayiti, ou tap fè rele madanm ou soti kote li ye a, oubyen m sur ke petèt li Ayiti. On sijè konsa, okontrè, li ta pi saj pou se madanm ou tretel e pou fè kelke entèvansyon ladanl. Kounye a, si w di ke se Bib lan di pou rejwi e sèks, pou rejwi bay madanm ou, men tifi a pa madanm ou, kounye a fò w pale klè, pastè. Di nou plis. Fò w di nou plis, pastè. Paske si w di m ke jan bagay la ye la, pastè, ou di m ke fò la Bib la di fò w rejwi madanm ou. Sa di, se yon bagay biblik, ou pa ka nan fake non, pas. Piske l biblik, sa di ke la, sa madanm ou ta fè yon bagay konsa. Non, bagay yo melanje. Bon, m pa konprann. Bon, m pa konprann pi rèd non sa pastè a di m la. Hein, pastè. Ou je son kabann ou sèl bò. Pa lage plis. Non, non, bagay yo melanje. Kounye a, lè videyo sa a fin pran lari, epi n ap gade, n ap swiv, mwen menm, a mon avi, mwen panse ke bagay yo te fini. Paske jan pastè a lage la, m di bon, se petèt FIFININI, m di bon sa pa grav, sa pa grav, epi m pa t konn kiyès tou, m te panse te se te madan pastè, bagay melanje nan menm wi, m te panse se madan pas, paske se do m te wè, m pa t fin wè vizaj li trè byen, poutan se pa madan pastè non. Oh oh! Se pa madan pastè. Se lè kounye a bagay la kòmanse fè zen, pastè gentan retounen la vin fon lòt videyo, epi pastè ap eksplike jisteman e se pitit li. Lè sa m sezi pi rèd. Epi m rann mwen kont ke e pastè a pa pwidan ditou. Kounye a, kisa pastè a fè pou l konfime premye aksyon an? Gade pou wè. Vin gade le syèl, vin gade koze. La se pozisyon kwaze a pastè ban mwen. Epi l di w 2 aparèy yo frape. Sa di w wè, aparèy pastè ap frape aparèy pitay. Sa bagay yo anpil wi. Ha! Shabazz Bondye beni m.